Ok guys, byenveni pou yon lòt videyo sou chanèl sa ki se dezyèm videyo nou, kote nou wèm ansanm avèk de bèl demwazèl la. Videyo a plis baze sou squat, ok, si w vle gen yon bèl kwis, ok, ou ta renmen gen yon bèl kwis, e ou ta renmen, pa egzanp, ou ta renmen gen yon bèl kwis, ou ka gen yon bon kwis konsa, fè yon ti vire, fè yon ti vire, oubyen ou ta renmen bon dèyè konsa. So, jodi an, videyo sa se pou ou. Rete la, nou pral travay mouvman sa yo k ap ede w anpil pou devlope kwis e pou devlope dèyè w. Rete la, n ap swiv, ann kòmanse avèk premye mouvman. Ok guys, premye mouvman nou genyen pou nou travay kwis. Dayè deja nou konnen kwis lan se yon misk ki trè, ki trè pwisan. Sa se yon misk w ap bezwen fè anpil efò sou li pou devlope l. Li pa menm jan ansanm avèk ponyèt, li pa menm jan avèk tout lòt misk ke nou konnen nou genyen yo. Pye a li menm li bezwen yon mouvman, li bezwen yon efò, li bezwen yon pwa, ok, ki yon ti jan plis pase l pou l devlope. So, premye mouvman n ap kòmanse ansanm avè l se nòmal squat. Mouvman sa rele squat. Kote, swiv avè m, ok? Pa bliye ou menm k ap gad videyo an, mèt kòmanse like, pataje, epi kòmante. So, premye mouvman an ki se yon ti squat, gade jan byen jan mouvman an fèt. Ok, si ou menm k ap fenk debite, ok, ou rete nan pozisyon nòmal ou. Premye bagay ou dwe fè, ou rete nòmal. Epi, pwatrin ou, ou sòti avè l, ok, pwatrin ou sòti avè l. Epi, ou rete konsa, ou pral koupi, ok, ou pral fè mouvman sa, ki se konsa, ok. Epi, ou monte. Gade byen. Ok, ou menm k ap fè mouvman sa, lè w ap fè l, sonje, pwent pye a, li alinye ansanm avèk jenou an, ok? E pwent pye e jenou yo alinye ansanm, ok? Yo alinye ansanm, mwen ranje m byen, epi m fè sòti nan pekto m. M pa rete konsa. Si w rete konsa, non, pa egzanp, ou rete konsa, ou fè sa. Non, w ap gen pwoblèm dòsal, ok? Pouse pwatrin ou devan, nòmalman. Epi ou gade douvan. Pa gade atè, ni pa leve tèt ou twò. Ou gade nò, nòmal. Epi ou ranje kò w. Wè? Ok? Ok? Ok, se konsa mouvman an. Ansanm avèk medam yo pou nou wè jan n ap fè l, ok? So, gade. Vini. Ok? Vini, vini. Ok? Ok, ann ale. Mouvman an, jan m di nou an, wè, pye yo, ok? Wè pye yo, wè pye yo kòman l ye? Pye an, nòmal, ok? Jenou ou alinye ansanm avèk pye, avèk òtèy lan, ok? N ap gade, ok? Vwala, chita, ou monte. Ok, ann gade sa, ann gade, ann ale. Ok. Fè l, fè l, ou menm k ap fè mouvman sa, fè l ansanm avèk konsantrasyon. Pa fè mouvman an pou mouvman, tankou w fè mouvman an vay ke vay, ok? Ou dwe konsantre lè w ap fè mouvman an. Ok, gade. Ou fè lè a sòti, ou fè rantre lè a. Ou fè sòti nan bouch, wè. Ok, lè w ap koupi, lè w ap kanpe, se konsa pou fè l, ok, nòmal. Sa vle di ke w ap travay, w ap travay kwadrisèp la, an menm tan w ap travay les grands fessiers, ok, se yon mouvman, jan m di nou an, ki travay prèske de pati nan kò a, ok. Ok guys, dezyèm mouvman nou genyen, ok, se squat. Nou pral fè menm squat, menm mouvman nou t ap fè l lan. Si w t ap fenk debite, ou pa t ka fè l ansanm avèk pwa a. Ok guys, n ap kòmanse ansanm avèk medam yo. N ap wè, gen youn nan yo ki pral fè mouvman. Gade byen teknik ki pral aplike an, ok. Ann ale, ok, ou leve bò an, ok, ou mete l sou trapèz yo. Mwen byen di, sou trapèz lan oubyen anba trapèz yo. Se nan fason ou santi w plis alèz lan. Epi, ou kenbe sa yo trè sere, ou pouse, ok, ou pouse pekto a douvan, ok, nou byen wè, omoplat yo, yo kole ansanm. Ok, n ale, nou pral kòmanse. Squat, w ap fè 10, n ale, w ap fè 10. Yonn, bravo, respire. 2, ok, ann ale. 3, 8. As you're doing that, make sure not jumping too wide with your feet. 10, ok, ok, pa finman ale devan, ok, kite yon ti kras fleksyon nan jenou an, ok, ale, retounen, retounen ankò, ale slow, monte swa, ok, boom, ou rete la, ok, sa vle di ke kwadrisèp yo, yo toujou rete konsa, konsantre, rete la, ou avè m, m pa ale dèyè, non, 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 konsa, non, ok, ou soti la, ou vini la, ou still kenbe pye a, pye a, ou met frape w nan li, ou still, ann ale, ban m yon dènye, fè yon dènye, slow, boom. Ankò. Ok. Boom. Ok. Ok, e n ap al pati pou dezyèm moun nan. Dezyèm moun nan gade teknik lan. Premye moun nan te fè l pa do, moun sa fè l pa fas. Ou ka wè egzakteman teknik lan. Premye teknik lan se kòman pran pwa atè a pou leve l pou mete l anlè. Paske si w pran pwa konsa, gwosi do w, men non, se pa bon. Ok, eseye, eseye gwosi do w, pran l do osi. Vini, avanse pi devan, pran l do osi. Wè la, w ap gen pwoblèm nan do w, w ap gen pwoblèm nan kolòn vètebral. Sa pa bon. Ok, lè w ap fè l, nan li bese do w. Vwala, kenbe posti sa. Ya, fon ti ouvè men w toujou. Ok, ok. Moute avè l. Vwala. Voye l anlè. Ok, ale. Pafè. Ok, se konsa w pran pwa. Ok, kounye a la, mete l. Ok, vwala, nòmal. W ap aranje w kounye a pou fè squat. Ok, w ap aranje w pou fè squat. Ale. Sit up crunches will now work on the upper abdomen that has been engaged throughout the squat, Ok, lè w desann. But your lower abdomen is going to work a lot more. So now you're going to keep that lower ab engaged by keeping your feet off the ground and moving on that upper abdomen to get that entire core. Nale, pa kite jenou an. Whole core starts shaping up. Kite yon senp fleksyon, pa ale dèyè, se la. Ok. Jenou an pa ale dèyè. Let's begin Pa ale dèyè, and show you how these sit up crunches are done. Lie down on your back. Pa ale, pa ale, pa ale. Make sure your feet crossed. Ale, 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 dousman, pa ale. Yeah, kenbe, kenbe djanm, kenbe jenou djanm. Kenbe djanm. Yeah. Breathe out loud. Desann. Down, breathe in. Breathe out loud. Make sure you're holding it at the top. Get that entire core worked out. Se trè enpòtan. Ok? Ok, mèsi guys. Ebyen pa bliye guys, se tou pou jodi an. Ok, pa bliye n ap wè nan lòt videyo. Pa bliye like, kòmante, pataje avèk tout zanmi w. Si w renmen videyo sa, pou ede nou avanse. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl sa. Paske se yon chanèl ki pral pote anpil bèl bagay pou ou, anpil bèl videyo, menm kit se fi ou se gason, ou fèk ap debite, ou bezwen pèdi pwa, ou bezwen genyen misk, ok, pa bliye chanèl sa se pou ou li kreye, like, kòmante, abòne avèk chanèl sa, epi n ap wè nan yon lòt videyo.